konsidere w ou s on Sent Vyèj, ou s on Manman Mari tèlman ou beni si w jwenn on nèg ki gen bwa sa. Bonjou, bonswa tout moun, se zanmi w Naomi ki pote yon lòt ti videyo pou nou. Avan mwen te pi fon nan videyo a, kite m pran yon ti tan pou m remèsye chak grenn nouvo abòne ke m genyen mezanmi. M ap di mèsi a chak grenn moun ki toujou pataje chanèl la, ou menm ki toujou kite yon like pou mwen e ou menm ki te la avè m depi kèk tan ki pa janm lage m, m ap di w mèsi e ou menm ki annik gade yon videyo ki annik abòne, m ap di w mèsi, mèsi, mèsi e lè w ap abòne sonje peze ti bouton klòch lan pou chak fwa m lage yon bagay pou w pa rate l. Kòm dabitid, m ap kite nou avèk entwo m nan, m ap tounen talè pou videyo a. Mwen tounen back pou videyo a. Jan nou ka wè nan tit la ak nan kòmansman videyo a, mwen swete, mwen konnen ke nou tout gentan konnen de kisa mwen pral pale nan videyo a. Enben, kisa mwen pral pale nan videyo a? Mwen pral pale de bouboun ak zozo ki gen kouwònman avèk ti bouton yo. Èske sa s on maladi? Èske yon moun ki genyen l ou sipoze souse pou li oubyen w pa dwe souse pou li? Èske yon moun ki genyen l tou se yon maladi kontajez li ye ou pa? Nou pral konnen anndan videyo a. Pa avanse videyo a, rete la pou konnen tout ti detay ki genyen sou zozo ak bòbòt ki genyen kouwònman ti bouton sa yo. Èske se yon bagay ki danje ou di mwen se pa yon bagay ki danje? Èske l bon pou ou oubyen èske l pa bon pou ou? Ann rete swiv. Ebyen ok. Videyo e zozo yon gason ki genyen ti ti bouton sa yo. Anpil nan nou, anpil fi lè nou wèl, m pa konn pou tout moun, mwen menm lè m wèl mwen toujou poze anpil kesyon de li. Alò lè m te wèl m te poze kesyon paske m te bezwen konnen paske m pa se pa yon bagay mwen te konn wè, donk mwen te poze kesyon jou mwen te wèl la mwen menm nan moun pa m mwen te genyen ki te genyen l lan, donk mwen te poze kesyon. Ok, li se yon maladi, kisa k fè l se yon maladi? Li se maladi se lè yon moun genyen kouwònman sa, ou wè w pipi li brile w, wi li se yon maladi. Ou ap lave tèt kòk ou oubyen bouboun ou, pe enpòt sa w genyen paske kit fi kit gason genyen l. Ou ka w ap lave bouboun ou oubyen w ap lave tèt bwa w, ou wè l ap boule w, la s on maladi. Ok, ou sipoze wè yon doktè rapid pou konnen kisa k ap pase. Men, yon gason ki genyen l, ou wè w genyen l depi, m pa konn si se depi nesans, m pa vrèman konnen sa, men depi w ap grandi ou wè l la, li pa janm ba w okenn pwoblèm, li pa brile w, li pa fè w mal, li pa grate w, li pa fè w anyen, ebyen ma chérie, si w wè mari pa w la, ou ta wè l genyen l, ou poze l kesyon, ou di l cheri, Èske w gen bagay sa lontan? Èske li grate w? Èske li brile w? Èske kisa li fè w? Li ta di w mwen genyen l la depi mwen konnen mwen egziste li pa fè m anyen. Cheri ou mèt fè konsa. Fè sin a kwa oh my gosh. Paske ou gen bagay nan men w. Ou se yon moun ki beni ou se yon vyèj mari ou beni pami tout fi ou beni. Menm jan Mari son fi ki te zantray li te beni, li te beni, li te beni, enben ou menm ou son fanm ki beni si w gon nèg konsa nan men w. E ou menm gason tou, si w gon fanm konsa nan men w, ou beni, ou beni, ou beni. Gade depi w rive nan bòbòt fi an, ou gade ou ouvè de pye l, ou gade ou wè Bouboun li kouwone avèk ti bouton sa yo, ou poze l kesyon donk li di w li pa gen anyen, li pa konn boule l, li pa fè l anyen. Cheri m nan, sinakwa. Paske ou jwenn avèk manman Mari. Ou jwenn avèk Bondye ma chérie. Paske ou gen nanm ou. Wè gason sa yo, nan pwen bwa dous konsa se nèg sa yo. Cheri m nan, wè gason sa, ou li pa bezwen mete ti grenn ki pou, ki pou kòmsi bagay yo konn ap di mab, sesi sela ki pou ba w plezi cheri li fèt avèk tout plezi li tout fèt avèk tout mab li pou l ba w plezi. E moun sa yo pa fasil, moun sa yo difisil, e si w gen l nan men w kenbe l fò ma chérie, kenbe l di. Ok, kenbe di. Paske moun sa yo dous anpil. Oh my gosh. M ap pale, m jis ap fè nostalji, ok, m ap panse. Gen de bagay ou viv, fò m ta di yo, fò m ta eksplike nou pou nou konnen. Ebyen, si gen moun nan kòmantè a ki jwenn avèk gason ki genyen l deja, nan seksyon kòmantè a, fè m konnen, èske sa m ap di a, èske se manti, wi, gason sa yo dous anpil, anpil, anpil. E fi sa yo tou dous anpil, anpil, anpil. Se pa yon maladi. Si w gen mari w ki genyen l, ou ka souse bwa mari w alèz, jan w vle, lè w vle. Okontrè, w ap santi yon lòt sansasyon, paske ti grenn sa yo pote yon lòt vibe nan bouch ou. Mwen menm sa m ap di se bagay mwen konnen, m pa janm pale sa m pa konnen. Daprè eksperyans ki fèt, mezanmi, gason ki genyen ti tèt bwa yo, ki genyen ti grenn sa yo, se gason sa yo ki pi dous. Se pa paske m di gason ki pa genyen yo pa dous non. Gason ki pa genyen l lan, li bezwen chèche kòman pou li bezwen konn kijan pou l fè yon fi vini, li bezwen konn kijan pou l fè yon seri de bagay. Men gason sa, menm si l pa konn fè l, l ap dous. Paske yo ne tou dous. Moun sa yo e switi yo ye, yo ne tou dous. Fi an tou ki genyen lan, ou ka souse pou fi sa nòmalman, li pap fè w anyen, ou pap gen anyen nan bouch. Gen moun ki di se maladi, non li pa maladi, li pa anyen. Mwen menm raple m, moun mwen genyen, m pap di nou si se moun ki nan vi m kounya oubyen se yon moun ki pase. Moun sa lè m te wè l, m te di moun nan, oh, sa e la? Nan di m m fèt avè l konsa wi, m pa konnen, m toujou wè sa lannwit, m di, oh, ou kwè w pa malad? M kòmanse kenbe berejèn nan, m vire l nan men m, m tounen l nan men m, pou m konnen èske se pa yon maladi, paske m pa t vrèman konnen istwa sa, m pa t konnen si gason te fèt ak bagay sa, m pa konnen. Epi m kòmanse ap poze l kesyon, ou kwè w pa malad? Li di m non, m pa malad, paske m te wè l toujou la. M di l pa fè w mal, li pa anyen, kounye a m kòmanse ap pase dwèt mwen sou li, m ap pase zong mwen sou li, li di oh li fè m mal kounye a. Si w ap pase zong ou sou li, l ap fè mal. Pa bliye bagay sa yon bagay ki sansib, bagay ki sansib, ou konnen l ap fè mal kounye a. Mezanmi! Se di m ap di nou, nou pa peye m pou m di nou. E bagay sa gon siwo myèl ladan l. Ou menm ki poko gen moun sa nan men w, bon, m pa di w kite mari w pou w al chèche yon moun konsa. Si w pa genyen l, bon, dezole. Ou p ap ka konn dousè sa paske ou gentan gen mari. Men si w poko genyen tou, mwen swete, mwen espere ke ou jwenn yon nèg ki genyen l konsa oubyen yon fanm ki genyen l konsa. Paske moun sa yo dous anpil, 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 anpil. Sèlman mwen di nou byen, se pa paske si yon moun genyen l li pa ka yon maladi, li kapab yon maladi. Men, pou l maladi an kisa li dwe ye? Pou l maladi, se si ou ta wè, l ap grate w, l ap brile w, si w pipi, li fè w mal, si w chita, li ba w pwoblèm, si ou pran yon ti dlo ou pase nan tèt bwa w oubyen nan bouboun ou pou lave l, ou wè li brile w, La se yon maladi ou sipoze wè doktè. Men sinon li pa gen anyen ou ka souse bwa mari w. Èske w wè, m sonje m te fè yon videyo m te di konsa èske angrenay konn fini? Gen moun ki di wi angrenay konn fini, gen moun ki di non li pa fini. Mwen m te di wi li konn fini, non li pa fini. Sa depann de jan ou jere l. Li ka fini konsa tou li ka pa fini. Ok ebyen fi ki genyen ti grenn nan bouboun yo ki gen ti kouwònman grenn sa menm si angrenay li ta fini lap stil rete swit lap rete swit lap rete swit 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 lap stil dous ok paske ann ta di Lè w gade angrenay, lè gason ap antre kòmsi l fè yon ti maska li fè glouloup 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 li desann, ebyen se menm sansasyon sa a lè moun nan genyen ti kouwònman sa a, se pa yon maladi, si w renmen souse, souse pou mari w, si w renmen souse, souse pou madanm ou, pa gen anyen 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 nan sa, se pa maladi, li pap fè bouch ou anyen, li pap ba w ankenn pwoblèm, se pa anyen anyen anyen. Ou ka toujou souse mwen di nou sa moun ki gen gason sa yo nan men yo nou se moun ki beni. Si w te rive jiske la nan videyo a map di w mèsi paske w te banm sa ki te pi enpòtan nan vi w ki se tan w. Si w te renmen l tou, fè m kado yon pous konsa, aprè w fin gade l, pataje l bay yon zanmi w, yon fanmi w, bay matlòt ou, ti mennaj deyò a, ti fanm sou kote a, pe enpòt moun ka rantre nan team nan, ok, se te zanmi w Naomi, n ap ri ankò nan yon lòt pi bèl videyo. Mwah!